Kouche. Non, non, non. Michel, Michel. Michel. Michel, Michel. Michel, Michel. Yo, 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 pa bon, pa bon. Pa kole. Toutalè. Novenson Jean. Èske ou atache avèk kiyès? Avèk Trankil? Avèk kiyès? Trankil, Trankil Pierre, Trankil Pierre. Trankil Pierre. Trankil Pierre. Oh, Trankil, Trankil Pierre. Ou pou kont ou? Avanse. Kanpe la. Pa kole, kanpe la. Novenson Jean. Avèk kiyès ou ye menm? Bon, Novenson sèlman pou kote. Kòman ou rele? Non, non, se Trankil Pierre avèk Emiz. Emiz. Charlie Mal, Charlie Mal. Emiz. Ok. Met Emiz la. Emiz, on pwen. Ale, Emiz. Ok, John Métayer, Michel Richer, Trankil Pierre, trankil, trankil. Trankil. Novenson. Non, men. Gade, konsa avanse, avanse plis, avanse plis. Pa kole. Alò, se moun sa yo ke nou sot di toutalè a, ki enplike nan 11 ka danlèvman, don yon sitwayen ameriken. Men yo menm yo di ke yo enplike nan 6 ka. E ansanm de ka ke nou sot ba ou a, se ka sa ke yo enplike. Men yo menm yo avwe ke yo enplike nan 6 ka. E jan m sot di an, se sèl ameriken an yo te sekestre o nivo Clercine 24. Men tout lòt yo se Vilaj de Dye. Dam nan tou ladan tou. E senp. Se John Métayer, Michel, Michelet Richer, Novenson Jean, Tranquille Pierre epi Émile Picard. Ki wòl li te jwe? Komèsan m ye Kwabosal wi papa. Sitwon m vann a bann. Mwen samdi m ap vann. Kounye a m jwenn on lòt gason ki vin di manman y arete John wi. M di a kite m vann afè m, ti gason m p ap fè on pa. Kounye a li di enben fò w al gade ki bò yo ye. M di enben dimanch m a pati. Dimanch maten m leve, mwen pase nan pòs anba Sen Jozèf, m pa jwenn. M pase lòt kote m pa jwenn. Kounye a m vin la, m ta yon manje nan men m. M vin la, m antre, chèf yo fè m antre. Lè m antre, m mande pou li, chèf yo di wi li la. Mwen bay manje a. Dimanch maten. Lendi maten, m pot manje pou li la. Madi maten, m pot manje pou li la. Mèkredi maten, m pot manje pou li la ankò. Mèkredi apremidi, m santi m pa ka vini, kò m fè m mal, m di yon lòt, pot manje ale ba li mwen, demen si Dye vle m a pot. Pandan m lakay mwen, kounye a, telefòn mwen sone, e lòt la di, manman, men yo kenbe ou pot malèt John. M di malèt John. Kounye a l di wi, vini a malèt John yo. Kounye a m di, e rad mwen ladan l avè de twa ti biblo. Kounye a, m nèk pran yon moto, m pran de malèt la, rad la, de twa ti biblo a, m vini, pa kit vè, fò l te vè 3 zè ou 4 è. Lè m vini, chèf la a vide, li pa jwenn anyen nan malèt, se rad li jwenn ladan avè de twa ti biblo a. Li di Eniz, kòman? M esplike l konsa. Li di, enben, lòt la yo te kenbe a, enben, y ap lage l, se yo ki pral nan depo. Wi, m di, enben, chèf la, m pa konn anyen non, sèl ou konnen. Kisa John te konn fè? M pa konn anyen. John mete kote w. John, kisa w te konn fè? Mwen te konn fè taksi moto. John mete, wi, pale. Wi, mwen te konn fè taksi moto. Epi tou, pandan m ap bwè nan yon ba, epi tou, mwen lapolis debake. Pale pi fò. Epi pandan lapolis debake, epi tou, m ta yon zanmi m, se Robinson. Kounye a, li. moun kouche. Kounye a, nou met men sou tab, tout moun kouche. Kounye a, m wè yon polis ki parèt, li met men minòt nan men l. Epi tou, nou antre anndan yon koulwa, li met minòt nan men l, ouvè l sonde. Kounye a, epi tou, lè n ap di poukisa, men poukisa? Lè yo pa arete m a zam, yo pa arete m a anyen, m di poukisa, m pa annafè. Wi ou non, ou konn fè kidnapin? Non! M pa konn fè kidnapin, paske yo pa arete m a anyen, yo pa arete m a anyen menm. Kounye a la, epi tou, polis la di m apiye la, kounye a li fè foto. Kounye a, li mete machin nan avè m. Men, oparavan, m gen yon telefòn nan men m, m te achte, m potko resèt li. Kounye a la, pandan m vin la, epi tou, yo rele m nan odisyon, kounye a yo di m bay telefòn nan, kounye a yo pran telefòn nan nan men m, kounye a la, men, yo gen lè al sou telefòn nan, yo jwenn de seri de bagay pou yo pa t jwenn. Kounye a, pandan y ap odisyone m, kounye a, m ap pran kou, m ap pran tout kalte kou, kounye a, epi tou, yo voye m nan gadavi ankò. Pandan yo voye m nan gadavi, epi tou, an demen si Dye vle, Apre demen, yo rele m ankò. Y ap odisyone m. M ap pran de seri de kou m pa t dwe pran. E de seri de pawòl m di, m pa t menm rann kont ki jan m fè di yo. Kounye a la, epi tou, lè yo gen yon frè m ki vin wè m. Lè frè m nan vin wè m, kounye a, epi tou, yo kenbe l. Kounye a, yo di m te gen de zam lakay mwen, pou m al bay li. Kounye a la, epi tou, Manman m, yo rele manman m, pandan yo rele manman m, epi yo di bwat malèt vini. Kounye a yo di pandan bwat malèt vini, yo tou kenbe l, yo voye frè m nan ale, yo di toutotan m pa bay zam yo, yo kenbe manman m. Men m pa konn poukisa yo kenbe manman m, paske manman m pa konn anyen, manman m pa konn anyen nan sa m ap fè, m pa konn poukisa yo kenbe manman m. Kot zam yo? Madam Picard, ki laj ou? Madam Picard, ki laj ou? Papa, mwa jen la pral al fè m 57 an. 57 an? Kisa yo repwoche w menm? Yo pa di w poukisa yo arete w? Non, yo pa janm di m anyen. Yo pa janm di m anyen, chèf. E Michel Chéry? Yo pa janm di m anyen. Jis m ap di chèf la sa m fè ak sa m pa fè, yo pa janm di m anyen. Yo ba w kou? Non, yo pa ban m. Yo pa ban m. Yo pa di w poukisa w la tou? Non, yo pa janm di m anyen, madanm. Èske te konn pitit ou te konn fè zak kidnapin? M pa konn anyen nan bagay sa, papa. M pa konn anyen. Ki aktivite l ap ret chofè moto a? M pa konn anyen. Pa kole, pa kole. Avanse plis, avanse plis. Louis Jeune Ethéart genyen 25 an. DCPJ arete l le 26 mars 2020, Carrefour, pou séquestration d'un mineur de 15 ans. E l vyole l. E li minote l, li sekestre l lakay li. Sa n ap gade la sou tab la, asavwa BTU a, e pè de minòt lan ki fèt an asye, pochèt lan, taser elektrik lan, chajè rapid lan, katouch 12 lan, e sipò katouch yo, pwanya e pantalon ble BTU jan n sot di an, epi telefòn ke misye itilize pou te mande ranson. Se ke misye vyole ti dam nan, minè lan, depi le 16, 19 au 24. Virjinite a. Li gen 25 an. Tonton, ou rekonèt sa w akize w yo zanmi m? 15 an, timoun nan, li lakay li sekestre l. Nan Tò 69. Si m pa ka sekestre yon moun pou moun nan gen telefòn nan men l, pou l konn kote l ye, pou l pa pèdi ni paran l, ni paran l, ni moun lakay li. Men w rekonèt se yon minè l ye? Non, li pa t janm di m se minè. E mennaj ou te ye? Wi. Li di li gen 22 an. Depi konbyen tan ou renmen avè l? M pa raple. Men kote ou jwenn li? Avè l nan kay la? Ou renmen avè l, ou pa janm konn laj li. Men kote E materyèl sa, kote l soti? Ou se sekirite? Wi. Lè w vin konn laj li, sa w fè? Sekirite nan ki konpayi? Se la m vin konn laj li. Nan ki konpayi sekirite ou travay, frè? An Gratye. Li fè tout tan sa avè w san l pa met pye l deyò ditou nan konfinman? Non, li met pye l deyò. Se li te gen aksè a telefòn. Se lè yo vin arete l m konn tout bagay. Ou gon mennaj 22 zan ou pa janm wè pyès li? Sa ka rive. Konbyen tan ou genyen depi w renmen avè l? E poukisa w vyole l? Poukisa w vyole l? M pa vyole l. M pa vyole l. Poukisa l pot plent pou ou? Ou mete men nan lavi gason? Poukisa l pot plent pou ou tou? Ou mete men nan lavi gason? Non. Li te deja penti? Wi. Ak kisa w pa t ba l aksè? Li te gen aksè a tout bagay nèt. Bon, di nou kisa, kisa? Apre telefòn nan? Aksè a manje, tout bagay nèt, deyò menm. Epi poukisa w rele pou mande ranson? Wi. E demand ranson. Ok, ou fò. Te planifye avè l pou sa? Wi, un peu. An nou se dakò pou nou Te bezwen lajan? Se ton oto kidnapping. Konbyen fwa ou fè sa deja? Se premye fwa. Konbyen kòb ou te gentan mande? M te mande 20 000 dola. Ayisyen? Non. Dola oubyen 100 000 goud? Ou mande 20 000 dola pou ameriken pou libere mennaj ou? E koute sa n ap gade sou tab la, ki kote w jwenn koute a? Bon, se achte m achte li. E konpayi sekirite a ba w posibilite pou w al lakay ou avèk katouch yo, avèk tout sa? Non, sa pa konsènan, pa konsène konpayi an, se mwen ki te achte l. Pou te fè kisa? Jis pou lakay mwen. E poukisa w te menote l? Ok, e Louis Jean Willy, 23 ans, e yo entèpele misye Lamanten 54. E. Misye kidnape patwon l. Li nan planifikasyon e anlèvman. Se misye kidnape Dima? 16 an genyen? Oh, ok. A kisa yo pran? 16 an genyen. Se lè m te la, yo te ap di konsa, se de moun ki te arete m pa konn anyen. Kisa ou fè pou viv? 16 an ou genyen menm? Ki ane ou fèt? M fèt 2004, 13 mas 2004. Kisa ou fè pou viv? Kisa m fè pou viv? Bon, Junior, m ta konn rete avè l, se yon artist la, e li menm ki te konn Pale pi fò. E li menm ki te Desann ba la, desann ba la, plis nan bouch li menm. Pale klè. M t ap aprann Peroni ajustal ansanm avèk yon junior. M sòti, l pa t konn kite m sòti. Lè m pral travay ansanm avè l m ale, lè m ap rantre ansanm avè l m ale. Se sèl madi a, nan pandan l voye m pote yon kòb bay madanm li, epi li te ban m yon kòb pou m achte manje, li te ban m 30 dola pou m achte manje. Nan fin achte manje a, m ap desann kote l la. Pandan m rive nan Chanèl, epi m wè lapli a degoute, m retounen. Lè m retounen, m annik antre m kouche, epi li te deyò, li poko antre. Lè li vin antre nan 8 è, li jwenn mwen gentan kouche. Li leve m, li te pote yon manje, li ban mwen ladan l, epi apre sa m kouche. Nan 11 è, lapli a kòmanse tonbe, epi pandan m kouche, se anndan yon chanm nan li kouche sou yon kabann. Epi gon dlo k ap pase atè a, m di al, gen dlo k ap pase atè a, li pran malèt, li pran met rad mwen, epi mwen m leve malèt la, m mete l sou kabann kote m kouche a. Epi nan de twa minit, m wè li tonbe kouri, epi m pa konn kisa l kouri, m kouri tou. Lè m wè li kouri, m pa wè kote l fè, mwen menm m kouri, m ale m vole sou yon do kay, m tonbe bò kot cheval la. Se aprè sa, nan de twa minit ankò, m vin apre de li, m jwenn a li, li di a wi yo kidnape papa m. M mande l kòman yo kidnape papa l la, li di a se twa nèg li wè li kidnape papa l. M mande l kòman yo kidnape papa l la. Lè n antre, nou jwenn e madan Junior avè twa timoun Junior epi manman Junior. Lè y al abitre, nou pa wè papa. Kounye a, nan de, nou vin rantre pou nou kouche epi m wè Junior vin parèt, li pran madanm li, pitit li, epi manman l, li sòti l al mete nan yon lòt kay. M pa konn nan ki kay li te al avè l. Kounye a, li di m Ok, retounen anndan. Sa vle di nan moman kidnapin nan ou te chape poul ou? Mwen? Wi. Non, m wè li kouri, m pa konn poukisa l kouri. M kouri E pou kouri tou. Li kouri tou. Gade, premye fwa w t ap patisipe nan kidnaping, ki bò w te rete? Mwen menm, mwen m poko gen 2 zan depi m Pòtoprens non. E apèn m pral gen 2 zan. Se andeyò m te Ki dènye fwa w fè yon kidnaping? Mwen menm, bon, m pa konn anyen nan bagay konsa non. Men ki pwovens ou soti? Benè. Wi, wi. Ok. M pa konn anyen nan bagay konsa. Nou fini, nou fini bebe. Ok, 16 ans. Mesye, Pa ale, pa ale. Non. Wi, wi. Pa ale, pa ale, mesye. E ou konnen ke nou atikile sa n ap fè yo. M kwè ke pòtpawòl enspeksyon jeneral la te elabore sou li. Alò nou pa vle jisteman pou ke nou ap ajoute e n ap konsidere konsiderasyon enspeksyon jeneral te fè nan kad dosye sa a. Men asavwa e avi de rechèch lan, wi, li lanse, men se pa t yon manda. Se yon avi de rechèch ke dcpj ap rechèche plizyè moun don li menm nan kad dosye ke yo repwoche yo. Men pou m pa vle elabore plis paske gen polisye ki te ladan li, e dè ke gen polisye ki ladan li, se enspeksyon jeneral. E enspeksyon jeneral te fè yon konsiderasyon sou yon pwen de près li te fè je kwa yè ou semèn pase. Si je ne m'abuse. Semèn pase, vandredi. Parfait, ya. TNH, mwen se Widerine Gaston, m travay nan TNH. Nou ap kontinye nan menm kesyon kas yo. Èske jiskaprezan nou toujou antren de konfeksyone tout kas toujou? Epi konbyen komisarya ou pale de CIMO, èske udmo genyen, èske komisarya Dèlma 33 genyen, èske la nan direksyon jeneral tout moun sa yo resevwa deja kas yo pou yo ta bay? Pafè. M pa vle bay yon lis pou m pa twonpe m. E dè ke premye stòk lan te pare, e m kwè ke estrikti de kòdinasyon de près lan te la, kote ke yo te ale pote bay polisye CIMO yo. Paske yo an 500 a 600 konsa. E gen lòt tou, inite tou, m kwè ki jwenn tou. Jan m di w la, m pa gen lis lan egzakteman nan men m. Se sèten ke ofirammezi, e objektif lan se pou chak polisye te jwenn 3 mask. An atandan. Men si kesyon kovid 19 la pèsiste, se sèten ke y ap renouvle l. Paske mask sa a, jan nou wè a, li kapab lave, epi yo kapab repase li, epi de manyè pou ke yo kapab itilize l, pou ke nou kapab, paske lòt mask ke yo fè yo, e swivan konvansyon yo, se mask ki kapab dire 3, 4 è. Men la a, yo menm, gen posiblite, jan m di an, nan fonksyon mwayen nou, nan sa n genyen, e nou grate jisteman pou ke nou kapab fè yon bagay de manyè pou ke nou kapab pwoteje polisye nou yo. Se sèten, se poko tout ki jwenn, men ofiramezi, mask yo ap vini e jwenn yo. DG, Daniel Pierre, m ap travay pou Radio Boukman. Lapolis bloke plizyè vwa nan ba lavil la, ikonpri Bisantnè. Sa ki vin lakoz gen 4 depatman, ikonpri yon bon pati nan lwès la, ki sanse chak maten pou travèse Matisan se yon kaskèt chinwa. Ki plan lapolis genyen e ki lè nou konte rann espas la lib pou ke tout moun kapab vakye libreman? E mwen kwè ke se yon dispozisyon ki te pran de manyè pou nou pèmèt ke aks lan kapab libere, paske gen anpil moun ki te pè zòn sa yo, nou sonje trè byen, e li fè pratikman plizyè mwa bloke, kote ke gen moun ki pa ka ale nan depatman yo, paske gen de bandi ki twouve yo nan zòn nan ki ap bay pwoblèm. E lapolis te pran dispozisyon kote ke li te pratikman mete de baraj e ki pwoteje avèk de polisye e de blende, de manyè pou ke nou kapab gen kontwòl sou gran aks lan. Bon, li kapab vrèman pwovoke yon bouchon. Bon, la kounye a, li pral enpòtan pou ke nou jwenn mesye ki pi bon nan domèn sa ki se sikilasyon, kapab yo menm arive, yo menm pèmèt ke sikilasyon fluid nan zòn nan. Stevenson Raphaël, Radio Solidarité. Semèn dènyè, gwoup sivil ame nan Vilaj de Dye te remèt yon Hummer jaune. E machin sa yo ta di li enplike nan divès ka de kidnaping. Èske jiskaprezan nou jwenn mèt machin nan? Si wi, èske nou pale avè l e kisa l di nou? E mwen te an vrak enfòme de sa. Men, a la verite, E m pa vrèman genyen tout detay yo konsènan sa. M kapab toujou enfòme, epi moman opòten, nou kapab fè limyè bò kote pa n. Se machin k ap sikile nan lari la. Mèsi, e nou pral wè kounye a. Ok. Pepe, pa pale moun yo kontan. Pepe, kontan moun sa. E lè m fè sou switch lòt ti telefòn nan. Aranje kò n non.